aranje sekirite l, dayè ekip sekirite l la di l fon ti tann, paske fòk li gen mo yo dabò. Paske sa ki la kòm batay, elimine Guy Philippe la, li son opsyon sou tab la. Vouloir éliminer Guy Philippe, li son opsyon sou tab la. Vle arete Guy Philippe tou, si l posib ou pa, li son opsyon tou egalman sou la tab. E Guy Philippe klè sou kesyon l di m Louko Désir, m pa pral bay nèg yo tèt mwen la a. Yo te met manda vrèman? M te kwè yo ta pral met yon manda kont misye. Non, men sa m di w, men se ke li poko kapab materyalize. Paske y ap gade, paske nan moman la, ekoute, mete yon manda dèyè Guy Philippe kounye a la a. Peyi kraze. Donk se yon kado ou pratikman fè Guy Philippe. Se yon kado w fè l. Wi. Se ogmante kot popilarite. Mentnan, si pa ka gen manda, lòt opsyon fò w gade l, paske jodi a ou nan yon peyi gagòt, ou nan yon peyi kote ke tout moun pratikman gen zam nan peyi a, e gen de gwo enterè jodi a nan dosye Ayiti a. E se pa enterè ayisyen sèlman. Enterè gen rapò avèk entènasyonal. E m te di l yè nan emisyon Maten Deba, La Risi aktyèlman trè enterese avèk la kesyon Dayiti. E yo menm gen reprezantan yo pratikman la sou le teren ap travay. Mentnan, lè m fin pale avèk Guy Philippe, m fè yon lòt kout fil de yon moun ki pwòch gouvèneman an. Oh, ou travay. Ah, tande mon frè. Li di m Louko Désir, pa gen dout, gon bagay k ap fèt kanmenm avan le 7 février. Gon bagay kanmenm k ap fèt avan le 7 février. Epi m di misye. Ou travay wi. Epi m di misye, e dosye Guy Philippe la? Epi l di mwen, tout bagay sou kontwòl. M di, kòman sa? Li di m non. Louko, depi m di tout bagay sou kontwòl, sa vle di ke gouvènman an p ap janm kite Guy Philippe rive kote l swete rive a. Enben, kisa k pase pandan mesye? Gen de bagay ki ka rive. Gen de bagay ki ka rive. Atann nou a de bagay sa yo ki ka rive dans les prochains jours. Pa etone pou nou wè ke yo rive. Ou ka wè gen yon remaniement du cabinet ministériel avec ou sans Ariel Henry. Donc un autre gouvernement avec ou sans Ariel Henry, men se kòmsi se ta Ariel Henry ki ta toujou la. Donk se ta kòmsi m te ka di w de moun ki nan siyaj gouvènman an, se pratikman menm moun yo, men Ariel Henry ta anfèt avèk byen antandi blan an, lè m di blan Etazini an patikilye, fon ti bak, li rete dèyè ofis la, li pa devan front line nan, epi wè se yon lòt moun ki vini, men se pratikman la menm ekip. M pa konprann Louko. Mwen, se enfòmasyon m ap ba ou. M pa konprann enfòmasyon sa. A men bon, m ap ba w enfòmasyon. Paske m pa wè l. A men jisteman. M pa wè l kòman l ka fèt konsa. A ben jisteman. Jisteman paske jodi a la, gen de moun ki kòmanse wè ke sèl jan pou yo bloke Guy Philippe la, se ta pou netralize l, se ta fon lòt gouvèneman san Ariel Henry, men se kòmsi n te ka di w se te Ariel ki te la. Li pa ka poudre. Ekoute, Li pa ka poudre. Sa se yonn. Li pa, m ap di poukisa. Dezyèm bagay ki ka rive. M ap di poukisa. Antre yo a, ap gon eskandal. Ok, men èske w konnen tou, èske w konnen tou gen de pati politik la, jodi a la, ki divize sou kesyon Ariel la, gen sa k vle antre, gen sa k pa vle antre. M dakò avè w. Sa k vle antre yo, pati k vle antre yo, se pou pran devan. Men ki poze kondisyon san Ariel, men se kòmsi m te ka di w ke Ariel li menm li t ap toujou la anba anba. Yo vle on lòt, on nouvo gouvèneman. On nouvo gouvèneman. Ah non, non, men non, m pa gen pwoblèm sa la. On nouvo gouvèneman, men se kòmsi m te ka di w, avèk lonbraj Ariel Henry. M pa konprann. Bon, ann ale non. Sa vle di, se kòmsi Ariel Henry ap gen yon pyon l kanmenm anndan gouvènman an, oubyen Ariel kan di, se Ariel ki chwazi moun yo. Chaje. Non, m pa konprann sa. A se premye bagay la menm. Dezyèm bagay la, pèmèt nan tout sa ki ka rive. Ou ka wè ke Adelante a, epi se li menm ki fèt. Adelante a, se li menm ki fèt, sa va ke Ariel kanpe min kote l kanpe a, li fè yon remaniement du cabinet ministériel, de twa tèt ki chanje, ou la, epi li kanpe min, epi l travèse 7 fevriye, epi zen pete. M plis konprann sa. M plis wè sa tou, wi. M pa, menm si m pa wè, men m plis konprann sa. Antouka, mwen, m bon enfòmasyon. Premye a, m pa konprann li. Nan premye a, m bon enfòmasyon. Paske premye a, gon enfòmasyon. E nan dezyèm nan tou, m bon enfòmasyon. Gon enfòmasyon ou mete ladan l, pou mwen menm, ki trè difisil. Kesyon pou blan fè yon ti bak la. Pou mwen menm, pa gen okenn mwayen pou blan fè yon ti bak. Non. Li ka toujou chanje gouvènman an. Dayè, pa gen pèsonn, men vrèman pèsonn, politikman, ki ka fè chanjman sa a san avi blan an. Men se sa m di w talè a wi, frè. Ou konprann? Sa vle di, se pa ni kèk minis k ap fè l, pou mwen menm, se pa ni Ariel k ap fè l, se blan an k ap fè l. A men se sa m di w wi. A non, non, men si w di m blan an, si w di m blan an. Non men se sa m di w. Si w di m blan an. Paske jodi a pwoblèm nan se Guy Philippe. Paske ki sa k pase demen maten? Ann di gon chanjman de gouvèneman. Dayè, la kesyon a ete abòde avèk Guy Philippe yèman se maten. Li di m Louko Dezi pa gen bagay sa pyès. Li okouran ke nèg yo vle fè l, nèg yo vle mete yon lòt gouvènman. Men se ankò menm yo menm nan ankò k ap la. Epi l di m ke Louko Dezi, pèp ayisyen p ap janm dakò bagay sa e y ap kanpe an kwa. Ok, pou sa pa janm fèt. Men li okouran ke jisteman gen yon pwosesis, yon demach konsa pou ta gen yon lòt gouvèneman san Ariel, men se ankò yo menm ankò. Non, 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 non. Sa a se moun k ap jwe, ki konn yo ka jwe a dife. E menm moun yo. Kòm nèg isi jwe ak dife anpil. E Guy Philippe sou kesyon, li di m Louko Désir, pèp la pa pran nan sa ankò. Pèp la oubyen li menm? Pèp la vle jodi a yon revolisyon, ke tout bagay tonbe, tout bagay refèt pou Ayiti kapab pran lòt. Fòk nou pa bliye, depi 11 septanm, 11 septanm, premye akò. Trè byen. Blan an di yon bagay. Bon, se blan pou nou di. Nou pa, nou pa pa gen pwoblèm. Blan an di yon bagay. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Li di, si nou pa dakò sa m fè a la, ak tweet la. Raple nou byen, se yon tweet. Se pa yon, se, nan sistèm pa nou an menm, mesye, tweet la se pa yon bagay ki legal, non. Nan sistèm pa nou an. Non, men, bon, li pa gen okenn sa e fòs legal. E Lamothe ki ban nou l, wi. Bon, ok. Wi. La li, kòman m te ka di? Blan pè Guy Philippe, gouvènman pè Guy Philippe. E se chèche y ap chèche gade kijan yo kapab netralize Guy Philippe. E k ap al trè difisil. Non, men m ap repete sa l te di nou. Sa l te di nou. E menm, raple w byen nan maten deba nou te pran l twò oserye, men jodi a m ap repete l. M ap raple moun. Mwen te di, bon, ok, nou akize m kòmsi Ariel se pwoteje m, sesi, sesi, sela. Non. Ban m yon moun ki pa kowonpi, ban m yon moun ki pa patisipe nan lapide Kès Leta. Kès Leta a. Ban m yon moun sesi, ban m yon moun sela. Enben, depi gon ekip politik ki vin ak moun sa a, m p ap gen pwoblèm. Trè byen. M ap pran sa an konsiderasyon. E se sa m vle di w. Trè byen, trè byen. Se sa l te di. Se sa l te di. Jiskaske nou ko chak jou n ap vin la n ap di nou pa ka konprann kòman moun pa vle konprann pou yo fè politik ak entèlijans. Trè byen. Pran blan o serye. Trè byen. Yeah. Pran l o mo. Pran l o mo. Kòrèk. Ba l moun sa a. Mentnan, ki ekip ki parèt oubyen pli serye oubyen entènasyonal la pran pli serye, se Montana. Montana. Trè byen. Men gon erè, si nou ka repete l selon, anfèt, moun k ap kritike Montana, m kwè se yon sèl kritik yo bay. Poukisa Montana parèt li tou fè eleksyon Montana, se pa le pèp, Montana avèk ekip li, yo pran ni prezidan, ni premye minis. Donk, lentèlijans la ta fè ke Montana ale sou prezidan, oubyen l ale sou premye minis, epi, men i mande, i toujou mande de tèt la, wi. I kite prezidan pou, m pa konnen. Yon konsèy I pa t bezwen li sèl li. Konsèy la, bay li 100 moun. Men, yo menm yo tou reklame, m te ka di w, primati. Oubyen yo te vin ak konsèy la pou la prezidans 3 moun, epi yo di, on nouvo premye minis. Bon, lè sa a, blan te gen dwa di, y ap kenbe Ariel. Men bagay la bloke. Li bloke, non men m ap di w bloke a wi. Paske li menm, li te tou pran prezidan e premye minis. E sa m vle di w la? W ap pale de Montana. Montana. Donk, nan lentènasyonal la, jiska prezan kote n ap pale a, yo rekonèt si gen yon vrè opozisyon anfas gouvènman Ariel la, se Montana. Men tou, gen yon blokaj. Paske gen yon lòt erè ankò. Men lentènasyonal. Yo vin konprann, m pa janm repete bagay konsa. Mwen menm, chak moun gen moun ou konnen. Wi, men, wi, men, jodi a, m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Yo vin konprann ke Montana ale twò vit e an gwo ponyèt jiskaske yo mete Fritz Jean? Non, non, blan, blan ki te vini la. Daniel Foot. Foot! Montana mete Foot anfas gouvènman ameriken. Trè byen. Trè byen. Oubyen, lè m di gouvènman ameriken an, li gen dwa pa twò klè pou moun. Antouka, ou gen dwa di Pentagòn, ou gen dwa di, ou konprann sa m vle di w la? Depatman Deta, ou gen dwa di yon bagay. Mentnan, gon enstans, nan youn nan 3 gwo enstans Ozetazini, ki konprann ke Foot vin anfas yo. Trè byen. E se Montana. Wè, bagay la vin bloke yon kote. Trè byen. Donk, non, se klè. Wi, ou konprann sa m vle di w la? Mentnan, se pou m pran toujou, pran blan o serye, blan an parantèz. Kòrèk, kòrèk. Bon, Louko, si se ou menm, ou pa kòwonpi, ou pa vòlè, ou pa lapidatè, ou pa sesi, ou pa sela, enben sa yon moun konsa. Kòrèk. Yo mande, Etazini mande, Nasyonzini mande pou Ayisyen te vini. E mwen menm jiskaprezan m kwè se sa l ap ye. Enben se sa m di w, Pè Maten la tout. E m kwè se sa l ap ye. Men pa bliye, pa bliye. Jodi a nan sa nou ye la kòm sitiyasyon, ou pa ka anvizaje okenn solisyon san ke w pa gade Guy Philippe. Ou pa kapab. Ah, ou menm, ou rive pi lwen. Ah non. Non men n ap analize. W al nan sekirite a. Non, m ap, ekoute. Èske se nan sekirite a ki fò ale? Pa menm sekirite. Pa bliye ke jodi a la, si w ouvè lin nan la, moun ki nan dyaspora yo, e Guy Philippe wi. Wi, wi, m dakò. M dakò. E atè a la nan geto tout kote. Guy Philippe. E Guy Philippe. Sof ke tout moun ap pretann revolisyon. Wi. Y ap pretann revolisyon nan men Guy Philippe. Donk sa di ke pa gen okenn solisyon ke w kapab jodi a la anvizaje pou retire Ayiti nan sa l ye la a san ke w pa teni kont de Guy Philippe. Mèt antandi, kèlkeswa sa blan ap vin avè l la, si se pou netralize Guy Philippe, m p ap ba nou manti. Gen 2 bagay ki ka pase. Oubyen yo asasinen misye, e li p ap fasil pou yo fè l, ou la, oubyen yo konpoze avè l. Paske pozisyon ke l deja gen an, l di w ke peyi a ki nan men yon pakèt vòlè, peyi a jodi a ke yon pakèt nèg dilapide, donk li lè li tan fòk nou fè yon revolisyon pou peyi a kapab pran yon lòt wout avèk lòt moun, e sesi fò l fè l avèk pèp la. Donk sa di ke 7 fevriye a, sa pou n konprann se ke lekip de Ariel Henry yo ka toujou tante fè yon gwo ponyèt pou yo pase lan gwo ponyèt, kòm ta di w, adelante. Men madam, mesye, nou wè sa adelante bay deja nan peyi a. Li p ap kapab. Li p ap kapab. Monchè, jan w di la, evenman, evenman, ou pale de Guy Philippe, evenman, mwen ban m di fenomèn Guy Philippe la. E pou mwen menm, sa se pwendvi pa m wi. Guy Philippe di m ke Louko ban m di w bagay. Wi, m di w se ke fòk li asire li fin aranje sekirite l, dayè ekip sekirite l la di l fon ti tann, paske fòk li gen mo yo dabò. Paske sa ki la kòm batay, elimine Guy Philippe la, li son opsyon sou tab la. Vouloir éliminer Guy Philippe, li son opsyon sou tab la. Vle arete Guy Philippe tou, si l posib ou pa, li son opsyon tou egalman sou la tab. E Guy Philippe klè sou kesyon an, li di m Louko Désir, m pa pral bay nèg yo tèt mwen la. Yo te met manda vrèman? M te kwè yo ta pral met yon manda kont li. Non, men sa m di w, men se ke li poko kapab materyalize. Paske y ap gade, paske nan moman la, ekoute, mete yon manda dèyè Guy Philippe kounye a la, peyi kraze. Donk se yon kado ou pratikman fè Guy Philippe. Se yon kado w fè l. Wi. Se ogmante kot popilarite. Mentnan, si pa ka gen manda, lòt opsyon fò w gade l, paske jodi a ou nan yon peyi gagòt, ou nan yon peyi kote ke tout moun pratikman gen zam nan peyi a, e gen de gwo enterè jodi a nan dosye Ayiti a. E se pa enterè ayisyen sèlman. Enterè gen rapò avèk entènasyonal. E m te di l yè nan emisyon Maten Deba, La Risi aktyèlman trè enterese avèk la kesyon Dayiti. E yo menm gen reprezantan yo pratikman la sou le teren y ap travay. Mentnan, lè m fin pale avèk Guy Philippe, m fè yon lòt kout fil de yon moun ki pwòch gouvèneman an. Ou travay. Ah, tande mon frè. Li di m Louko Désir, pa gen dout, gon bagay k ap fèt kanmenm avan le 7 février. Gon bagay kanmenm k ap fèt avan le 7 février. Epi m di misye. Ou travay wi. Epi m di misye, e dosye Guy Philippe la? Epi l di mwen, tout bagay sou kontwòl. M di kòman sa? Li di non, Louko depi m di tout bagay sou kontwòl, sa vle di ke gouvènman an p ap janm kite Guy Philippe rive kote l swete rive a. Enben, kisa k pase medam mesye? Gen de bagay ki ka rive. Gen de bagay ki ka rive. Atann nou a de bagay sa yo ki ka rive dans les prochains jours. Pa etone pou nou wè ke yo rive. Ou ka wè gen yon remaniement du cabinet ministériel avec ou sans Ariel Henry. Donc un autre gouvernement avec ou sans Ariel Henry, men se kòmsi se ta Ariel Henry ki ta toujou la. Donk se ta kòmsi m te ka di w de moun ki nan siyaj gouvènman an, se pratikman menm moun yo, men Ariel Henry ta anfèt avèk byen antandi blan an, lè m di blan Etazini an patikilye, fon ti bak, li rete dèyè ofis la, li pa devan front line nan, epi wè se yon lòt moun ki vini, men se pratikman la menm ekip. M pa konprann Louko. Mwen, se enfòmasyon m ap ba ou. M pa konprann enfòmasyon sa. A men bon, m ap ba w enfòmasyon. Paske m pa wè l. A men jisteman. M pa wè l kòman l ka fèt konsa. A ben jisteman. Jisteman paske jodi a la, gen de moun ki kòmanse wè ke sèl jan pou yo bloke Guy Philippe la, se ta pou netralize l, se ta fon lòt gouvèneman san Ariel Henry, men se kòmsi m te ka di w se te Ariel ki te la. Li pa ka poudre. Ekoute, Li pa ka poudre. Sa se yonn. Li pa, m ap di poukisa. Dezyèm bagay ki ka rive. M ap di poukisa. Antre yo a, ap gon eskandal. Ok, men èske w konnen tou, èske w konnen tou gen de pati politik la jodi a la ki divize sou kesyon Ariel la, gen sa k vle antre, gen sa k pa vle antre. M dakò avè w. Sa k vle antre yo, pati k vle antre yo, se pou pran devan. Men ki poze kondisyon san Ariel, men se kòmsi m te ka di w ke Ariel li menm li t ap toujou la anba anba. Yo vle on lòt, on nouvo gouvèneman. On nouvo gouvèneman. Ah non, non, men non, m pa gen pwoblèm sa la. On nouvo gouvèneman, men se kòmsi m te ka di w, avèk lonbraj Ariel Henry. M pa konprann. Bon, ann ale non. Sa vle di, se kòmsi Ariel Henry ap gen yon pyon l kanmenm anndan gouvènman an, oubyen Ariel kan di, se Ariel ki chwazi moun yo. Chaje. Non, m pa konprann sa. Sa se premye bagay la menm. Dezyèm bagay la, pèmèt nan tout sa ki ka rive. Ou ka wè ke adelante a, epi se li menm ki fèt. Adelante a, se li menm ki fèt, sa va ke Ariel kanpe min kote l kanpe a, li fè yon remaniman di kabinè ministeryèl, de twa tèt ki chanje, ou la, epi li kanpe min, epi l travèse 7 fevriye, epi zen pete. M plis konprann sa. M plis wè sa tou, wi. M pa, menm si m pa wè, men m plis konprann sa. Antouka, mwen, m bon enfòmasyon. Premye a, m pa konprann li. Nan premye a, m bon enfòmasyon. Paske premye a, gon enfòmasyon. E nan dezyèm nan tou, m bon enfòmasyon. Gon enfòmasyon ou mete ladan l, pou mwen menm, ki trè difisil. Kesyon pou blan fè yon ti bak la. Pou mwen menm, pa gen okenn mwayen pou blan fè yon ti bak. Non. Li ka toujou chanje. Dayè, dayè, pa gen pèsonn, men vrèman pèsonn, politikman, ki ka fè chanjman sa a san avi blan an. Men se sa m di w talè a wi, frè. Ou konprann? Sa vle di, se pa ni kèk minis k ap fè l, pou mwen menm, se pa ni Ariel k ap fè l, se blan an k ap fè l. A men se sa m di w wi. A non, non, men si w di m blan an. Si w di m blan an. Non men se sa m di w. A non, si w di m blan an. Paske jodi a pwoblèm nan se Guy Philippe. Paske ki sa k pase demen maten? Ann di gon chanjman de gouvèneman. Dayè, la kesyon a ete abòde avèk Guy Philippe également ce matin. Li di m Louko Dezi pa gen bagay sa pyès. Li okouran ke nèg yo vle fè l. Nèg yo vle mete yon lòt gouvènman. Men se ankò menm yo menm nan ankò k ap la. Epi l di m ke Louko Dezi, pèp ayisyen p ap janm dakò bagay sa e y ap kanpe an kwa. Ok, pou sa pa janm fèt. Men li okouran ke jisteman gen yon pwosesis, yon demach konsa pou ta gen yon lòt gouvèneman san Ariel, men se ankò yo menm ankò. Non, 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 non. Sa a se moun k ap jwe, ki konnen w ka jwe a dife. E menm moun yo. Kòm nèg isit jwe ak dife anpil. E Guy Philippe sou kesyon di m Louko Dezi yo, pèp la pa pran nan sa ankò. Pèp la oubyen li menm? Pèp la vle jodi a yon revolisyon ke tout bagay tonbe, tout bagay refèt pou Ayiti kapab. Fòk nou pa bliye, depi 11 septanm, 11 septanm, premye akò. Trè byen. Blan an di yon bagay. Bon, se blan pou nou di. Nou pa, pa gen pwoblèm. Blan an di yon bagay. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Li di, si nou pa dakò sa m fè a la, ak tweet la. Raple nou byen, se yon tweet. Se pa yon, se, nan sistèm pa nou an menm, mesye, tweet la se pa yon bagay ki legal, non. Nan sistèm pa nou an. Non, men, bon, li pa gen okenn sa e lamòd legal. E lamòd ki ban nou l, wi. Bon, ok. Wi. La li, kòman m te ka di? Blan pè Guy Philippe, gouvènman pè Guy Philippe. E se chèche y ap chèche gade kijan yo kapab netralize Guy Philippe. E kapab trè difisil. Non, men m ap repete sa l te di nou. Sa l te di nou. E menm, raple w byen nan maten deba nou te pran l twò o serye, men jodi a m ap repete l. M ap raple moun alò. Mwen te di, bon, ok, nou akize m kòmsi Ariel se pwoteje m, sesi, sesi, sela. Non. Ban m yon moun ki pa kowonpi, ban m yon moun ki pa patisipe nan lapide Kès Leta. Kès Leta a, ban m yon moun sesi, ban m yon moun sela, enben, depi gon ekip politik ki vin ak moun sa a, m p ap gen pwoblèm. Trè byen. M ap pran sa an konsiderasyon. E se sa m vle di w. Trè byen, trè byen. Se sa l te di. Se sa l te di. Jiskaske nou ko chak jou n ap vin la, n ap di nou pa ka konprann kòman moun pa vle konprann pou yo fè politik ak entèlijans. Trè byen. Pran blan o serye. Trè byen. Yeah. Pran l o mo. Pran l o mo. Kòrèk. Ba l moun sa a.